Hello, bonjou tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la e minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè epi pataje. Yè jodi a m pral pale de danje ki genyen nan manje manje cho. Gen anpil moun ki genyen abitid, yo pa tann manje a frèt pou yo manje l. Anpil fwa, m konprann moun nan li menm li gen dwa prese oubyen li gen yon ijans, men manje manje cho a gen yon pakèt bagay negatif li kapab fè sou sante moun lan, tankou pa egzanp li kapab detwi anzim k ap pèmèt ou fè dijesyon yo, e lè anzim sa yo menm yo detwi, sa kapab koz moun lan li menm li vin devlope yon twoub dijestif, moun sa li menm li kapab toujou balonnen oswa li gonfle, ok. Akoz de move dijesyon ke moun sa li menm li fè. Epi, kisa moun sa li menm li ka gen ankò? Li ogmante risk pou moun nan li menm li devlope kansè, paske manje bagay cho li ogmante risk pou genyen kansè nan estoma avèk nan ezofaj. Sitou lè moun nan li menm li genyen abitid pran kafe byen cho nan maten, moun sa li menm li genyen anpil risk pou l devlope yon kansè ezofaj. E manje bagay cho pa bon pou okenn moun. Preferab pou nou tann manje yo frèt nan yon nivo ke n ap kapab manje avan nou mete l nan bouch nou. Ke moun ki konn tèlman pa ka tann manje a frèt, yo soufle l, e yo ap brile, yo ap kangannen bouch yo, anfen, anfen, anfen. M espere ke videyo sa li menm li ap ede nou paske m pa fè l long. M jis te pote kèlke konsèy pou nou evite manje manje cho. Ok, si ou gen pou soti, retire manje a pou l kapab frèt avan. Tann yon ti lè, m pa voye w al manje manje frèt ou pa ka manje, men kite l nan yon anbyan ke li menm li kapab, lè w manje l li p ap fè w mal, ou p ap brile, ok. M espere ke videyo sa li menm li ede nou, pa bliye pataje avèk tout moun ou konnen ki renmen manje yon manje cho. Gen moun se konsa yo santi yo byen pou yo kapab manje manje cho pou ap boule bouch yo, men li pa bon mes amours, li fè mal. M espere ke nou konprann, pa bliye like, kòmante, pataje, e si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la ou p ap regrèt, pa bliye like, kòmante, pataje, nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!